Petèt pou ta fè gran piblik la kòmanse dekouvri an akapela, alò yon peyi espesyal, m pa konnen si se mwen k ap pouse piton an, men ou prè, ou kapab? Wi, wi, bon, nou kapab, nou kapab. Se yon akapela, se yon akapela, se vwa sèlman. E se yon mizik, m panse, ki vin kontribye plizoumwen pou touche konsyans moun. E pou di ke fòk gon Ayiti demen. E si jodi a nou pa kanpe pou Ayiti sa, demen ap pi tris. Sa li klè. Men mizik la pati konsa. Ti peyi espesyal, ey. Gadon peyi espesyal, ey. Ti peyi espesyal, ey. Pou nèg la fè milyon, li bay zam nan geto. Mache detwi lavi, pow! Pow, pow, ti peyi espesyal, ey. Ayiti espesyal, ey. Gadon peyi espesyal, ey. Pou nèg la fè milyon, li bay zam nan geto. Mache detwi lavi, pow! Pow, pow! Nan peyi sa, si w pa senatè, ou pa depite, ou mèt mare pakèt w ale. Nan peyi sa mezanmi si w pa majistra, ou pa gen pouvwa ou mèt mare pakèt w ale. Nan peyi sa manman depi w pa chèf gang, ou pa ti vòlè ou mèt mare pakèt w ale. Nan peyi sa manman si w pa kidnapè, yo pa ba w respè ou mèt mare pakèt. Gad on peyi espesyal ey. Ti peyi espesyal ey. Gad on peyi espesyal ey. Pou nèg la fè milyon li bay zam nan geto. Mache detwi lavi pow. Pow pow. Ki moun bandi pa touye nan peyi sa? Ki moun yo pa kidnape nan peyi sa? Ki fanmi ki pa pot dèy nan peyi sa? Moun ki panse w epanye a leve men w anlè. Alò, Peyi Espesyal avèk atis Jonas, ou te ka ap tann yon mizik konpa pou al danse nan yon restoran dansan, se sur. Ou te ka ap tann yon lòt tandans petèt ki gen yon aspè petèt rabòday, yon patikilarite ki sanble ak kanaval pou, men tèks mizikal sa a, m panse li gen de trè bon mesaj ladan l, li gen de trè bon leson ladan l. Se yon peyi ki trè espesyal vrèman, paske ki moun endirèkteman ou dirèkteman ki pa frape pa kriz sosyo-politik k ap travèse peyi sa a. Dòdinè, sou plato pa mwen, tout kesyon pa t ap jis gentan poze. M pa melanje anyen non, se yon tèks ki trè angaje, men se atravè sa w viv, sa w tande nan peyi a ki rann ke w enspire mizik sa a. Jounen jodi a, ou gon mesaj, kòman w wè peyi a? Bon, e la a, jan n ap di l, jan n dwe di l, m pa kwè nou ka fè bak ankò. Pa gen bak ankò. E bak ankò, se just tonbe nou tout tonbe nan falèz la. Sa se klè, pa gen bak ankò. E m panse la, e SOS, ijans. Ijans. Nou sou limyè wouj. Yeah, nou sou limyè wouj. La nou pa kapab ankò. La li klè e se sa k fè mwen santi m yon ti kras panike ke m wè nou pèdi prèske yon pakèt enstitisyon ki te ka la pou defann nou. Bon, nou pèdi yo. Epi mwen vin wè nou pèdi sektè atistik la ankò. Bagay lan grav. Sa pou fèt atravè, èske se yon SOS ou ta sipoze lanse atravè ministè lakilti? Men ase souvan se toujou yon kastèt chinwa, chak moun toujou ap di, wè pase, ministè lakilti, èske li gen yon minis an tèt li? Èske vrèman moun Pòdepè yo gen kilti? Èske moun Jeremi yo, moun Okay yo gen kilti? Men se yon peyi ki merite vrèman pou replanifye l, rebalanse l, e pou chak moun vrèman kapab di Ayiti sa a se pou yo. M ap brèfman pataje yon eksperyans. E nou te jwe nan yon gwo festival New York, se Global Fest. Festival sa, sa k te make m, se pa paske Lakomizik te bay twazyèm meyè pèfòmans non, men se paske m te wè yo t ap onore yon jèn ki te fè plis mwayèn, epi yo te envite yon pakèt lòt ti, yon pakèt lòt elèv vini. Kòm modèl. Egzakteman, sa vle di la yo bay yon, sa li te make m paske m te di kèt, m te di bon oke, peyi m nan la kot modèl nou? Kot modèl y ap ban nou? M pa gen pwoblèm ke yon DJ vin jwe, pa egzanp, li fè 2 zèdtan l ap jwe mizik jamayiken, l ap jwe mizik etranje. Men, m gen de DJ tou nan peyi a, lè yo kanpe yon kote, yo vann Ayiti. Pa egzanp, ann di yon nèg tankou DJ, m ap ba w non l wi, Gadi. Gadi Giraud. Gadi Giraud. Lè w pran yon nèg konsa, m pa gen pwoblèm ke yon lòt nèg te ka DJ whatever, men misye lè l kanpe yon kote li vann Ayiti. Mwen menm antanke Leta, m ap vann misye kòm modèl. M ap vann misye kòm modèl paske la, ok, bon ki enterè m genyen envesti nan yon DJ depi w parèt yon kote ou fè 2 zèdtan w ap jwe mizik etranje? Ki enterè Leta gen nan sa? Èske restriksyon an ta sipoze fòmèl atravè ministè lakilti pou di, brèf, se yon peyi trè espesyal, jan w di l la. E m ap pèmèt ou, paske show a vrèman pral rive nan fen l, m ap pèmèt ou petèt elabore oubyen poze tèt ou de kesyon ou santi ki pa t poze sou plato a, paske vrèman gen yon pakèt pawòl nou ta sipoze di ki p ap gentan di, se si, men nan yon pwochèn okazyon. Lakou Ayiti Media se pou ou, se lakou, pòt li trè, trè grann ouvè pou ou, a nenpòt kèl moman ou vle pwodui, a nenpòt kèl moman ou vle pale, w ap toujou solisite, nou ap vin lapawòl, menm jan avèk tout lòt atis ki ta renmen pase sou plato sa, ki ta renmen pase atravè www.lakouayitimedia.com, ou kapab solisite n, kontakte n atravè rezo sosyo yo. Kontakte n atravè nimewo telefòn ki disponib anba ekran an, w ap jwenn yon moun ki pou pale avè w, ki pou pran randevou avè w, nenpòt où que vous soyez. On kesyon petèt ou panse mwen, alò, m pa t poze w, m ta anvizaje mwen reponn sou plato a, Richard Léon, nou gen de. Bon, m panse kesyon an se ta mande m. Poukisa atis yo fèmen bouch yo sou tout sa k ap pase a? Ki kontribisyon yo ka pote? Finalman, ki kontribisyon chak atis ta sipoze pote? Bon, e mwen panse ke nan moman an, fòk tout atis kanpe, pa montre n endiferan de sa k ap fèt la. Paske, jodi a, n ap ankadre pitit nou. Men, timoun ki nan lari yo, nan 10 an, nan 20 tan, lè yo kòmanse gen 14 an, 15 an, se yo k pral kanpe anfas pitit nou yo. Bon, li pou lòt sektè, men m pale avèk atis parèy mwen yo. M pale avè yo. Egal sa k ap fèt la la, li konsène tout moun. Sitou sektè pa m nan, m ta fyè ke mwen wè tout atis kanpe pou di yon mo, oubyen pou kontribye nan Ayiti meyè, paske n ap gon lòt Ayiti kanmenm. Atravè plizyè emisyon ke mwen m gen chans anime kòm jèn gason, se yon ti pledwari m te konn ap eseye fè pou yo kanpe yon asosyasyon dè mizisyen ayisyen. Pa genyen l. E m pa wè yon kolaborasyon k fèt antre o nivo rap la, o nivo konpa, o nivo nenpòt lòt tandans pou di non. Sa k ap fèt la pa bon. Non a tout deriv yo, non a kidnaping, non, non men, se yon gwo pwoblèm. Èske se ipokrizi a ki rive tèlman lwen? Èske se konivans ke chak moun devlope avèk yon politisyen ki rive tèlman lwen, ki divize sosyete a e tèl ki rann ke kesyon sa a parèt fondamantal? Men, ou konnen se chak atis yo m ta poze kesyon sa a, poukisa yo fè silans? Atis Jonas. Bon, antouka mesye, kanpe mesye, kanpe, paske mwen m fyè de nou, m pa di n rele m nan okenn aktivite, nou konn stil mwen deja. M pa di n rele m nan aktivite, men mesye plizoumwen, mesye, nou s on fòs. Nou s on fòs mesye. Mwen kwè nan nou, atis peyi m, atis parèy mwen, nou s on fòs mesye, silans sa pa bon. Silans sa pa bon e m konnen n pa ka viv lòt kote, m konnen. N ale mesye, tanzantan nou vini. Se la pou nou prepare pou n viv mesye. Ann met men. Ok? M pa pale a lòt sektè, m pale avè nou. Se nou k frè mwen, se nou k sè m. Mesye, nou pa ka fè sa. Peyi a, peyi a rann nou twòp sèvis, peyi a fè n kado twòp. Ayiti ban nou twòp. Ayiti ban n enspirasyon, Ayiti ban n bèl kout plim, Ayiti ban n waw mesye. Antouka mesye pwoblèm Ayiti jodi a se pwoblèm nou ok ann rapwoche ann vini ann vini ann vini. An nou mete men. Vwala fidèl entènot de partout, m te gen anpil plezi pou m te pote show sa pou ou atravè le www.lakouayitimedia.com. Ou kapab toujou eseye antre an kontak avèk lakou a, nenpòt où que vous soyez, kèlkeswa kote ou ye atravè lemonn, Atravè tape www.lakouraytimedia.com, epi w ap gen opòtinite pou pale avèk nenpòt teknisyen. Gade nimewo ki ap pase a band pasant yo, w ap jwenn nimewo k afiche sou ekran. Pa ezite rele, pa ezite tou ban nou like si w renmen l, share paj la, pataje tout emisyon ki fèt sou Delva Kaz, sur plizyè lòt ankò. Nou reponn prezan e n ap toujou reponn prezan paske nou se Lakou Ayiti Media. Sa di Jonas, pa gen mo de la fin, se sûr. M te trè kontan. Mwen menm tou, plezi a. Bèl staff, anpil lanmou mesye, one love. E tout moun mesye, bay like la. One love, ti peyi espesyal. Good job, monchè.